Uno, ah, pero es un duende, dos. Hermano, ¿qué tú tienes que ver con la muerte del haitiano? No tengo nada que ver con eso. ¿Quién fue que le dio la tocada? Él le dio las dos puñaladas. Él le dio las dos puñaladas y lo... Oye, él dice que fuiste tú. Eso no fue mala intención, mi loco, eso fue un Pero tú se la diste. Vaya, el haitiano robaba conmigo también. El haitiano fue unos 15 mil pesos que se perdieron. Pero tú le diste las dos puñaladas. Y él, de un atraco que el haitiano hizo, a los mismos haitianos que nos lo ponía para adelante. Pero tú le diste las dos puñaladas. María Auxiliadora. Las dos puñaladas, tú se las diste, ¿y por qué fue? Eso fue por el robo que hizo del haitiano. Se te Nou di gwo bonjou bonswa a tout zanmi leve kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se samdi 20 desanm 2025. Se yon plèzi pou nou sèvi w. Nou di Bondye mèt lavi a mèsi ki pèmèt nou antre lakay chak oditè oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm k abòne ansanm avèk nou, ki ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason ou ka sipòte isi a, se abòne ansanm avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo, pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite yon kòmantè pou n ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou pou chak fwa gen enfòmasyon, n ap pote yo pou w lakay ou, kote w kouche sou kabann ou, kote w chita sou ti chèz ba w, n ap ba w tout enfòmasyon nan bon ti mamit, ou pa gen pou deplase, nou pa gen pou peye ni yon santav. Gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounen jodi samdi 20 desanm 2025 lan zanmi oditè, oditris, se an Repiblik Dominikèn nan peyi vwazen nou fè yon kout pye aprèmidi an, nou pral pataje kèk enfòmasyon kle pou ou. Nan mwens ke yon mwa nou gen 3 konpatriyòt nou yo ki pèdi lavi yo nan yon sitiyasyon vrèman tèrib. Nou gen ti pitit sa ki te gen 11 ane ki te arive pèdi lavi l kote l t ap etidye nan yon kolèj Santiago. Nou konnen kòman sitiyasyon sa fè anpil tole sou rezo a jiskalè n ap swiv dosye sa de trè pwè. Nou gen yon lòt ti pitit 10 an ki t ap travay nan pelòt dominiken yo toujou daprè enfòmasyon ti pitit sa t al kanpe bò yon biznis kote manman l t ap vann, gen yon endividi ki pase ki krible l avèk bal nan tèt. Ti pitit sa sèlman gen 10 ane sou tèt li. Anben, trè terib nou pote pou ou se yon videyo yon sitwayen ki leve mèkredi pase a kote l ta pral travay, Ti Gelen Gabidiel arive etire lavi l. Nou pral pataje videyo sa ansanm avèk ou, men daprè enfòmasyon jiskalè nou poko gen non sitwayen sa, nou gen zanmi n, konpayèl travay li ki vrèman temwaye de li, malgre endividi an te vle akize l kòm yon moun ki te nan vòl ansanm avèk li, sa se yon bagay ki vrèman terib. Nou menm lavi ayisyen, lavi nou plis difisil pase tij wazo dèske nou pa gen moun ki pou pale pou nou, nou pa gen moun ki pou pran responsablite nou zanmi oditè, oditris, nou pral kite w gade videyo a pou plis detay. Uno, ah, pero es un duende, dos. Hermano, ¿qué tú tienes que ver con la muerte del haitiano? No tengo nada que ver con eso. ¿Quién fue que le dio la tocada? Él le dio las dos puñaladas. Él le dio las dos puñaladas y lo... Oye, él dice que fuiste tú. Eso no fue mala intención, mi loco, eso fue un Pero tú se la diste. Vaya, el haitiano robaba conmigo también. El haitiano fue unos 15 mil pesos que se perdieron. Pero tú le diste las dos puñaladas. Y él, de un atraco que el haitiano hizo, a los mismos haitianos que nos lo ponía para adelante. Pero tú le diste las dos puñaladas. María Auxiliadora. Las dos puñaladas, tú se las diste, ¿y por qué fue? Eso fue por el robo que hizo del haitiano. ¿Se te liquidó? Sí. Enano que dice que tú lo que fuiste tú, ¿qué compone en la banda? ¿A quién atracó el haitiano, hermano? No, él andaba conmigo y menorcito, pero él no tiene nada que ver con eso. Eso fue Dios que lo quiso así. Oye, él está diciendo dije, que tú participaste en el robo, pero tú no hiciste nada. Yo no hice nada, yo no tengo nada que ver con la muerte de él. ¿Cómo le hacía cuando le daba? Dos puñaladas. ¿Qué le decía? ¿Qué le decía? Pasa todo. Comando, ¿qué pudieron recuperar de lo que le quitaron al haitiano? El arma que utilizó y el teléfono. Bueno, señores, hay problema. Aquí vienen trayendo unos individuos que están siendo acusados de quitarle la vida en la mañana de este miércoles a un hombre a puras estocadas. Aquí está el DICRIM bajando, lo veo uno. Ah, pero un duende, dos. Hermano, ¿qué tú tienes que ver con la muerte del haitiano? No tengo nada que ver con eso. ¿Quién fue que le dio la tocada? Él le dio las dos puñaladas. Él le dio las dos puñaladas y lo... Oye, él dice que fuiste tú. Eso no fue mala intención, mi loco, eso fue un Pero tú se la diste. Vaya, el haitiano robaba conmigo también. El haitiano fue unos 15 mil pesos que se perdieron. Pero tú le diste las dos puñaladas. Y él, de un atraco que el haitiano hizo, a los mismos haitianos que nos lo ponía para adelante. Pero tú le diste las dos puñaladas. María Auxiliadora. Las dos puñaladas, tú se las diste, ¿y por qué fue? Eso fue por el robo que hizo del haitiano. ¿Se te liquidó? Sí. ¿De cuánto fue el robo? Se robó los cuartos de 15 mil pesos. 15 mil pesos. Pero el haitiano. ¿A quién atracó el haitiano? ¿A quién atracó el haitiano? El enano que dice que tú lo que fuiste tú, ¿qué compone en la banda? ¿A quién atracó el haitiano, hermano? No, él andaba conmigo, el menorcito, pero él no tiene nada que ver con Él no tiene nada que ver, ¿verdad? No. Él estaba manejando, ¿era? No, nosotros andábamos a pie. ¿Ustedes andaban a pie? Sí. O sea, ¿cuándo tú lo Sí, porque el robo de ahora nada más. ¿Qué se robó contigo? ¿Ustedes andaban? No, el teléfono del haitiano y ya. ¿El teléfono del haitiano? ¿Qué más ustedes le llevan aparte del teléfono? Más nada. Más nada. Entonces tú dices que tú fuiste a quitarle lo que él tenía tuyo, ¿era? Tenía unos problemas viejos ya, tú sabes, de la riña de los 15 mil pesos. ¿Qué tiempo tú tenías atracando con el haitiano? No, eso fue el mes pasado. ¿Dónde tú ¿El mes pasado? Sí. ¿Dónde tú conoces al haitiano? Primera vez que caigo preso. ¿Dónde tú Entonces, cuando María Auxiliadora. ¿Tu intención siempre fue quitarle la vida a él o herirlo solamente? No, yo no intenté nada de eso. Eso fue Dios que lo quiso así. A Dios que me perdone, pues yo no quería hacer eso. ¿Tú te arrepientes de haberle quitado la vida a él? Claro, pero él no podía hacerme eso tampoco. Pero fue entre tocadas, bro. ¿Él se resistió algo? No sé, yo me fui, yo me mandé, pa. ¿Cuál es tu nombre? Benny González. ¿Dónde tú eres aquí? ¿Dónde tú eres? De ahí de Conani. ¿Algo que decirle a tu familia, a la mujer? Nada, yo me arrepiento, tú sabes, de lo que he pasado, pero yo no quería hacer eso, en verdad. Pero el componente tuyo te está acusando a ti. No, él nada más andaba conmigo y ya. ¿Qué robo hicieron hoy? ¿Qué robo hicieron? ¿Qué robo hicieron hoy aparte del haitiano? No, más nada, patrón. Ese fue el primer robo aquí. ¿Ese fue tu primer robo? Entonces, ¿en qué área tú andabas aquí más o menos? Óyeme, él está diciendo, No. Oye, él está diciendo dije, que tú participaste en el robo. Yo no, pero tú no hiciste nada. Yo no hice nada, yo no tengo nada que ver con la muerte de él. ¿Cómo le hacía cuando le daba? Dos puñaladas. ¿Qué le decía? ¿Qué le decía? Pasa todo. Y él dice dije, que era un robo que él tenía el haitiano de él. Bueno, señores, aquí, ahí lo tienen detenido ahora. Esto ocurrió en Villa Olga hace prácticamente un par de horas. Vamos a seguir aquí, prender el flash para que se vea bien, por favor. Miren, ha llegado el hermano del fallecido. En defensa de él, él dice que el haitiano hacía robos con él y que él por eso fue que le quitó la vida, supuestamente, porque el haitiano se le liquidó con un robo. El compañero, el más chiquito, el enano, dice que no, que él le decía, dame todo. Entonces voy a hablar con el hermano ahora, porque están haciéndole 500 preguntas y a mí me gusta que las personas puedan hablar. Miren, esto es aquí el departamento de homicidio. Esto ha consternado a todo el mundo, señores. ¿Qué fue? Espérate. Entonces, vamos a escuchar al hermano. Bueno, señores, esto está tenso aquí, tenemos que calmarnos, porque es una situación de una persona que perdió la vida. Entonces, hay muchos casos en el día de hoy que mostrarles. Entonces, él lo que está diciendo es que esto fue de que por un supuesto atraco que el haitiano había hecho con él y que él se le había liquidado. Dame un segundo, quédate grabando ahí, no lo pause. Que el hermano de la nacional haitiano llegó y va a hablar ahora en cámara. Comando, ¿qué pudieron recuperar de lo que le quitaron al haitiano? El arma que utilizó y el teléfono. ¿Solamente fue eso? Oigan eso, señores, quitarle la vida a una persona por un trapo de teléfono. Ande la cebolla, entonces jodió esta vaina aquí. Señores, mira, la respuesta fue rápida de parte de la Policía Nacional en la mañana de este miércoles. Eso ocurrió como a las 7, ¿fue que te dijeron a ti? Como a las 7 y pico de la mañana, señores, lo dejaron tirado ahí en el momento que estaba o iba a trabajar. Casi mente, Edward, uno de los que trabaja conmigo, venía cruzando y se topó con eso ahí. Lamentablemente trataron de ayudarlo y no había nada. Ven acá, ven acá. Ven acá, Moreno, ven. Ven acá. Ven acá. Ah, pero. Ven acá, güey, güey, ven acá. Mira, tú eres el hermano del fallecido. Ese trabajador la mía. El trabajador tuyo. Sí. No hermano tuyo. No, trabajador la mía. Ou konprann k ap domine aktyalite nou pote nan jounal la, se nan peyi ann Ayiti nou fè on kout pye rapidman nan zòn nan metwopolitèn nan, kote nou gen jodi samdi a kèk manm nan CPT a Nesly Voltaire, akonpanye avèk premyè minis Alice Fils-Aimé te pran tout fòs viv peyi an. Lapolis Dayiti, lame Dayiti mete dèyè yo ap mache fè chewòf, make lepa nan kapital Pòtoprens. Nèg yo pran inisyativ sa a pou yo t antre nan zòn Solino, Nazon avèk kèk zòn nan Dèlma a pou y al pran kè, pou y al fè je dous avèk popilasyon an. nèg yo arive pwopoze sa, se dèske nou konnen popilasyon k ap viv nan zòn nan metwopolitèn nan 95 pousan la yo, y ap viv nan lamizè yo pou kont yo depi aprè nèg Viv Ansanm te mete avèk nèg politisyen Dayiti, yo kouri dèyè moun yo, kraze kay yo, kraze biznis yo, touye fanmi yo. Anben depi moun sa yo nan sitiyasyon difisil sa, y ap viv nan seren, y ap viv, yo pèdi kay yo, y ap viv pou kont yo, yo pa jwenn akonpayman okenn leta. Anben nou konnen nou rive lavèy 24 desanm, toujou lavèy Nwèl, se moman tout moun tou ap fè sakrifis pou yo wè si yo te ka pase yon bon fèt. Anben se youn nan rezon nèg yo tou pwofite moman sa avèk de 300 goud, 50 goud y al wè si yo te ka pran kè fè je dous avèk popilasyon an. E pou n byen fè w konnen zanmi oditè, oditris, nèg yo pwopoze sa se plis dèske nou konnen apre 7 fevriye, menm nèg sa yo ki ap viv nan peyi Dayiti ki ka kraze peyi an, yo gen kominote entènasyonal la ki te kòm yon move van ki te plase yo nan tèt peyi a ki gentan avize yo 7 fevriye se rache manyòk yo bay tè a. Anben nèg sa yo, yo pèdi tout enkrediblite yo ni an Ayiti ni nan entènasyonal la dèske la majorite nan yo menm, yo koupe viza yo, yo pa gen okenn kote yo ka al viv e yo sou sanksyon. Anben nèg sa yo, y al fè je dous avèk lapopilasyon an dèske nou konnen apre 7 fevriye, malgre nou gen lajenès k ap dòmi, nou gen popilasyon ayisyen an k ap dòmi an Ayiti, Men 7 fevriye gon bagay ki pou pase nan peyi Dayiti. Anben nèg yo, y ap wè si yo te ka arive pran kè popilasyon an pou yo wè si yo te ka rezève plas yo dèske nou pa konnen apre 7 fevriye si se dan lespas yo pral viv, èske se anba dlo nèg yo pral viv dèske yo gen tout lajan peyi a nan men yo, men yo pa gen okenn kote yo ka al kache dèske kominote entènasyonal la gentan ba yo refi. Anben zanmi oditè, oditris, se tout detay sa yo nou pote pou ou sou Leve Kanpe pou n Sove Ayiti, n espere ou menm wa kite nan kòmantè yo kisa w panse. Minis Enteryè, minis Enteryè, nou poko vrèman konnen lang nou. Se sa k fè nou poze kesyon, èske se yon fason pou kapab pèmèt avèk popilasyon li menm kapab genyen konfyans, ebyen pou yo kapab tounen lakay yo, si y a okenn bagay. Men nou menm, nou eseye pwogresivman avanse. Zanmi entènot, nou eksplike vrèman kòman li deja prezante la, nan moman n ap pale a la, anndan Solino. Avanse toujou, wi, se tout ti kwen anndan Solino, konstate l, ebyen, ansanm avèk nou la, konstate l, se deja antre nèt, n ap avanse toujou. Se vrèman anpil machin, vrèman anpil machin, e ki deja anndan Solino. Vwala. E nou egzakteman anndan Solino. Nou egzakteman anndan Solino. E jan n ap gade la, ebyen, nou gen premye minis lan ki la. Nou gen manm CPT a li menm ki deja la. Ebyen, men jan ke nou menm n ap fè viv li. E anndan Solino. E vwala. Vrèman, e otorite yo debake, nan moman n ap pale la, sekretè premye minis, minis enteryè, ki prezan an, deja n ap konstate l. Vwala, zanmi entènot nou yo, ebyen la nou egzakteman e anndan Solino, e nou egzakteman anndan Solino, e n ap gade pou n wè, ebyen PM nan li menm ki mete pye atè, e vwala, n ap gade PM nan ki mete pye atè anndan Solino. Byenveni. Donk, nou byen kontan resevwa nou o non de la popilasyon de Solino. Espere ke nou Nan ouvè, tout moun ap gen aksè pou retounen lakay yo e Ekselans, jan w te pwomèt li yè la, e nou menm nou kwè nan ou, ou te di w ap gen distribisyon dlo, e nou ka, e n ap di w mèsi pou sa, paske nou kwè nan ou, e atravè aksyon sa ke n ap di w mèsi. Mèsi. Mèsi, mèsi. Wi, wi, wi. Fè men donè, fò m di sa. Fè men donè, gen moun ap travay. Wi, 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 wi. Li toujou pwone sa. Men prezidan vòlò. Prezidan. Wi, men fòs li an la, wi, men. Prezidan, men fòs la, dezyèm kòlèg ki gen. Men jodi a, nou vini, nou vin gade ki sa pou n fè. Nou wè ke gen pwoblèm tòl, gen pwoblèm bwa, gen pwoblèm klou pou moun ka tounen. Gen kay ki kraze nèt, gen kay ki kraze nèt. Gen kay ki kraze nèt wi, frè Prezidan, gen kay ki kraze nèt wi, prezidan. Gen kay rekonstwi pou yo rekonstwi. Retour au quartier. Menm nan tan difisil, li. E n ap kòmanse pa Solino. Apre sa, n ap pran lòt katye. Men jodi a, nou vini, nou vin gade ki sa pou n fè. Nou wè ke gen pwoblèm tòl, gen pwoblèm bwa, gen pwoblèm klou pou moun ka tounen. E la, jan n ap konstate la, nou anndan katye Solino, kote ke n ap gade manm CPT a li menm avèk tout premye minis lan yo menm, e vin konstate kòman anndan Solino ye, ki dega mesye Viv Ansanm yo menm fè. Ebyen la, n ap gade Ti Chinwa, Galiban avèk PM Alexis Fils-Aimé, ebyen yo menm yo mete pye yo atè anndan katye Solino. N ap gade la, e anpil polisye, tout sou do kay, e tout sou do kay, anpil polisye yo menm okipe zòn nan, e pou mesye CPT yo avèk tout premye minis la menm te kapab rive anndan katye Solino. La nou egzakteman anndan Solino, e jan ke n ap viv li sou ekran nou la, zanmi entènot, e oditè, oditris Radyo Tele Eklè, e la nou anndan Solino, e n ap gade pou nou wè premye minis la avèk tout Edgar Leblanc e ki met pye yo atè, e vwala. E vwala, n ap gade. Prezidan, nou vin vizite katye a, wi, sa k pase? Poukisa n vin la? Nou vin pran angajman pou ke moun yo retounen nan katye yo, ok, pèmèt yo repare kay yo, ba yo limyè, retire fatra, men osi nan tout travay sa yo, pèmèt ke jèn yo travay pou yo kapab gen mwayen pou yo fonksyone. E vwala, e zanmi entènot nou yo, e jan ke n ap gade sou ekran nou la, ebyen, premye minis lan avèk 2 konseye prezidansyèl yo, Leslie Voltaire e Edgar Leblanc li menm te vin vizite anndan katye Solino, jan ke n ap gade sou ekran nou la, ebyen, e kòtèj sa a, jan ke n ap viv li sou ekran nou la, e n ap gade pou nou wè, ebyen, PM Alexis Fils-Aimé avèk tout Edgar Leblanc Fils, yo menm ki mete pye yo atè pou vin vizite ki dega, ebyen, mesye Viv Ansanm yo te fè anndan katye Solino, e jan ke n ap viv la, n ap gade pou nou wè, e sou ekran nou la, ebyen la, anpil, anpil polisye te anndan, e nou t ap fè viv sou ekran nou la. E te gen plizyè cha, te gen plizyè cha anndan katye Solino. E zanmi entènot, oditè, oditris Radyo Tele Eklè, e n ap gade pou wè toujou sou ekran nou la. Ebyen la nou kafou Samida. E la nou kafou Samida. E jan ke n ap fè viv la zanmi entènot nou yo. La, n ap gade pou nou wè kòtèj la li menm e k ap pran direksyon Lali. E kòtèj la k ap pran direksyon Lali. E.